Ayisyen, kòman nou ye? Avan m rantre nan main sijè m pral diskite la, m ap ban nou yon ti istwa. M t ap viv Naples, Florida. M pran machin mwen, m soti. Lè m deside rantre lakay mwen, pandan m ap kondi, pou moun ki konn Naples byen, m soti sou Bayshore, epi m vire sou Thomason. Men toutokou wout la, m wè anpil machin polis k ap fè patwouy, k ap patrolling the street. Y ap fè va e vyen. M pa t prete atansyon, m konnen m pa fè anyen. M just kontinye wout mwen. Pase m konnen m pa fè anyen, m pa panse se te avè m yo genyen. Ebyen, se pandan m kite Bayshore, m ap vire adwat, agoch sou Thomason Drive, epi nèg yo mete sirèn dèyè m. 6 machin polis. M pull over imedyatman. Lè m fin pull over, yo ban m tout enstriksyon ke w konnen polis ba yon moun lè yo rete w nan yon machin, si se yon crime suspect ou ye, m just comply, m just obeyi a tout sa yo di m. Epi lè m finalman rive devan nèg yo, de bra m, de men m sou tèt mwen, apre sa, yo fè m mete de men m dèyè do m, epi ajenou devan yo, pandan m ap gade lòt kote, yo menm yo dèyè m. Kounye a la, yo pran mwen, yo milote m. Milote m de bra dèyè do. Epi, yo mande m kote m prale. M reponn kote m prale. M rete trè kalm, m poze. Kè m pa sote anyen paske m konnen m pa nan kont avèk okenn moun. Ebyen, ou konnen zam gentan rale sou mwen paske nèg sa yo se crime stopper yo ye. So, depi gen yon krim ki komèt tankou yon robbery, stuff like that, nèg sa yo mache avèk zam manch long. So, kon se de zam manch long ki rale sou mwen, se premye fwa m wè zam sa yo nan vi m. Ebyen, ou konnen sa k pase? Sa te, altèkasyon sa te over nan less than a minute. Mwens ke yon minit. Sa gentan over epi nèg yo souke, ban m lanmen bagay sa yo. Epi nèg yo al fè wout yo. Paske depi yo sispèk se pa de moun y ap chèche an, epi nèg yo p ap gaspiye tan yo avè w pou y al kenbe, pou yo kite moun ke yo bezwen ale, epi pou yo kenbe w ap pèdi tan. Ebyen, sa k te pase, se te yon Taco Bell ki te genyen sou Tamiami Trail la anba a, ki te fenk kase, epi yo rob Taco Bell la, epi deskripsyon ke yo ba yo an, se te sa machin. Deskripsyon yo te ba yo an, li mache machin mwen, rad m te mete, tout deskripsyon nèt ba yo, dirije yo vè machin mwen an. Lè nèg yo fin, depi yo rete m, yo wè jan m kenbe kalm mwen, nèg yo pa t pèdi tan avè m. Menm lisans mwen yo pa mande m, epi nèg yo souke men m, yo ban m lanmen, di I'm sorry, epi they moved on. So, lè sa a, si m te konnen, m t ap al nan fè bigi di, o, m pa fè anyen, poukisa yo rete m, sesi, se lòt bò. Mwen menm k ap pale la, m gen dwa se defen yo t ap rele m. Zo m gen dwa pa t bon pou te fè bouton kounye a la. Li toujou enpòtan pou nou konnen, menm lè nou konnen dwa nou, menm lè nou konnen devwa nou, pafwa li toujou bon pou kowopere avèk moun nan ki vin anfas ou an. Nou konprann? Si se lè m t ap al nan rale penal code, nou konprann, pou m te di yo poukisa yo pa gen dwa arete m, sesi lòt bò. Nèg sa yo t ap gentan fann tèt mwen, plizyè bal t ap gentan tonbe nan lestomak mwen, distans pou m te fin di sa m ap di an. Yo pa t, paske, sa k te pase? Yo rete m kòm yon suspect. Ou konprann? So, potential robber. Tankou, m gen dwa, se te moun nan yo t ap chèche a vre. Si se moun nan yo t ap chèche ki te nan machin nan. E yo pa t ap pran chans paske yo te toujou panse, sispèk ke m te ka gen zam sou mwen. Pou rezon sa, mwen menm m pa konnen si se moun ki te rob yon Taco Bell yo t ap chèche. So, pou rezon sa, mwen menm, byen moun ke m ye a, m te oblije aji nan tout dousè mwen, tout kalm mwen, pou m te anpeche bagay la escalate. Se sa k fè m anvi toujou. Ok, m kite pati sa, m te just ban nou yon ti, sa kòman di sa, anekdòt. An nou rantre nan sijè ke m vle debat la. Patnè sa ki mouri New York avèk, m kwè se bofis li nan apatman New York la. Ou konn sa k pase? Si patnè sa, ti nèg sa ki touye yo an, misye te rale zam, li te tire patnè an ki te apwoche l avèk yon sizo nan men l, li pa t tire sou lòt ti gason an ankò, misye ta prale lajistis, gen 98 pousan chans ke misye t ap genyen pwosè a, epi yo t ap bay misye zam ni epi l t ap al lakay, yo t ap remèt li zam ni epi l t ap al lakay li, al viv lavi l. Paske nou tout konnen Florida se yon state ki stand your ground. Stand your ground, ou ka tire yon moun an tit de self defense, epi yo ba w zam ou, yo w ale lakay ou. Se sa k te rive nan ka Trayvon Martin, ki kòman misye te rele a menm, te touye Trayvon Martin, epi avoka l fè agiman self defense, epi misye al nan kòt, epi yo remèt misye zam ni, misye pa janm pran prizon pou lanmò Trayvon Martin. So, lè misye soti avèk yon sizo nan men l, e lè w ap gade prezans misye avèk lòt nèg la ki te genyen, ki te avèk de men, li te gen zam sou li, but li potko te rale zam ni. De men, w ap wè ke misye sanble yon bodybuilder. Sa vle di misye fè egzèsis, ou ka wè bicep misye, bagay sa yo. Ou wè se yon moun kòmsi ki fè, ki antrene, ki fè bodybuilding, ou konprann, pou bati fizik li, bagay sa yo. E misye gen yon pi gwo pòtrè ke lòt nèg la. So, misye te ka parèt avèk sizo a, paske, imajine w, sizo a sa, nan langaj teknik, sizo a son like a deadly weapon li ye. Ou ka touye yon moun avèk yon sizo. Ou ka touye yon moun avèk yon sizo. Li son deadly weapon. So, avèk sa, misye te ka just tire misye, epi jete l, epi misye ta pral fè yon self defense, ta pral bati yon kabinè avoka, li ta pral mete yon batri avoka sou pye, epi yo t ap argue that misye touye lòt la nan self defense. Paske ou pa ka parèt sou moun avèk yon sizo, epi gade gwosè ou, gade fizik ou avèk lòt moun nan, konparativman avèk lòt moun nan. Misye pa fason, li gen dwa just di, "I feel threatened." Ou te menase m, m santi vi m menase, paske nèg la pi gwo nèg pase m, li parèt ak yon sizo, m santi vi m menase, se sa k fè m fè sa m fè a, m pa t gen lòt chwa, se te, epi m pa konn kisa verbal, kominikasyon vèbal la te ye, kòman mo yo t ap exchange, men li te ka fè self defense argument. Epi misye te ka soti, I'm telling you, a 98% misye te ka soti ganyan nan pwosè sa. Men, misye fè erè. Misye al tire nèg la pandan l vire do l, epi l al tire sou lòt ti gason ankò, li touye tou de. Se sèl chans sa, wi. Se sèl chans sa misye rate ki fè ou wè misye pa touye nèg la epi misye al nan kòt epi misye soti ganyan nan sitiyasyon an. M di sa, m vin avèk ti bagay agiman sa yo, se jis pou m ka di nou menm Ayisyen. Pafwa, gen lè se pou nou mete ògèy nou de kote. Dayè, an nou pa menm panse de èske te gen bri, èske pa t gen bri. Sa yo like beside the subject. Sa yon moun ka argue, te gen bri vre, pa t gen bri vre, se te mo lòt nèg la against mo pa moun sa yo, moun ki pa nèg mouri an, oubyen fanmi ni. Paske, ou pa t ap janm konnen vrèman vre si te gen bri, èske bri a se yon bri ki te ka kòmsi fè misye kouri monte bagay sa yo. Li gen dwa se yon nèg ki te just bezwen kòmsi agrese lòt la epi just kouri monte di gen bri. E lòt madanm nan fè konnen se yon ti kouto konn tonbe atè a epi misye kouri vin frape pòt. Men èske te gen bri vre? Èske pa t gen bri? Sa it's beside the point. So sa m vle fè nou konprann. Se nan yon eta, nan yon state, nan yon peyi tankou Etazini, ou pa monte sou moun kenenpòt jan. Ou pa monte sou moun kenenpòt jan. Parèt avèk yon kouto, nèg la ap parèt avèk zam li, l ap fizye w. E l ap fizye w, l ap al fè, l ap al fè, l ap rive devan jij la, li mande w, how would you like to plead? L ap di not guilty. Paske ou parèt avèk yon kouto, kouto a se yon deadly weapon. Ou parèt avèk yon baton, baton yon deadly weapon. Ou parèt avèk yon sizo, ou parèt avèk yon deadly weapon. Ou ka touye moun nan. E si moun nan feel threatened, si moun nan santi vi l an danje, li ka elimine w avan, li retire obstak la. It was either you or me. So, mwen menm pou m ka defann tèt mwen, m touye w avan. Ayisyen m yo, pa ale nan yon gè kote moun nan, ou konnen moun nan ka gen zam sou li epi ou parèt avèk yon kouto w ap vin fè ti. Well, si w gen dwa reziye w, di sa k pase l pase. Jodi a se jou, something has to go down, something is about to go down, it has to go down, ok? That's ok. But si w konnen, ou gen fanmi, ou gen timoun, ou gen moun dèyè, ou konprann, ki konte sou ou, ou konnen, ou te leve maten an, ou pa t gen nan tèt ou, m pral mouri, ou te gen fiti, ou konprann, w ap fè plan pou fiti, ou pa parèt nan yon sitiyasyon konsa kote ou pral fè fas avèk yon moun, avèk yon sizo nan men w, pandan ke w konnen, prèske pa gen moun Ozetazini ki pa mache avèk yon zam sou yo, oubyen nan machin yo, oubyen tout moun gen zam sou yo. Pa fè erè sa ankò, ok? Tankou m di deja, m pa di misye te sipoze back off totalman, ou tankou parèt avèk, tankou al kache, lè nèg la frape pòt li, ou konprann, pale tenten. M pa di, e pa sa m di. Men, wè kout sizo a ki te nan men misye a, ase pou yo elimine misye. Paske ou pa, dayè, fizik misye, but menm lè misye pa t gen kouto nan men l. Menm lè misye pa t gen kouto nan men l, misye te ka tire lòt la epi l di, e menm lè pa t gen sizo a nan men l, li te ka tire sou li, epi l di, well, m te pè pou vi m, paske misye pi gwo nèg pase m, li sanble l fè bodybuilding, e jan l te ap vini avèk yon agresyon, m pè pou tèt mwen, e sèl fason sa m santi m te ka pwoteje tèt mwen. La, kounye a la, moun ki gen pi bon avoka, la, li t ap vin nan yon match sere, 50-50, ou pa konn ki bò l te ka move, ou konprann? Men, lè w pa ta kon sizo nan men, ou konprann? Pa ta kon sizo avèk devan yon moun ki much smaller than you, m pa kwè misye te kab soti nan sitiyasyon sa non, nan sitiyasyon, m pa kwè fanmi l t ap al nan trial avèk nèg ki tire l la, m pa kwè yo t ap soti ganyan. So, ti konsèy sa, m ap lanse l non sèlman a moun kòmsi ki ap fè fas avèk yon moun ki gon ti kont avè w, itilize teknik like de-escalation techniques pou bat, pou, ou konprann? Bat pou de-escalate sitiyasyon an, yon sitiyasyon ki te ka kòmsi jere yon fason, epi ou parèt, ou fè l worse, ou fè l pi mal. Bat pou nou itilize de-escalation techniques. Pou nou bat, pou nou viv yon lòt jou. Paske jou jodi a w ap viv lan, daprè chwa, selon chwa ke w fè, li ka limite nan aprèmidi a, epi jou jodi a ka mennen nan lòt 50 an ankò. It depends on the choices ke w ap fè. So, de-escalation tactics. Young folks, timoun, jèn gason k ap viv Ozetazini, lè polis rete nou, lè polis rete nou, pa bat, ou pa kòmsi montre ke nou konnen lwa yo pase polis yo, e lè n ap rale penal code, se lòt bò. Bat pou nou viv yon lòt jou. Bat pou nou viv yon lòt jou. Nou ka fè agiman. Men nou ka pale, nou ka vèbalman pale, but pa menase, pa fè threat, pa fè menas, pa lanse menas, paske nèg y ap elimine nou. Paske gon seri de polis Ozetazini, nèg yo deja, like, they having a bad day, ou konprann sa m di w la? E gen nan yo se rasis, gen nan yo ka al nan polis la pou rezon sa menm pou yo elimine black people. So, bat pou viv yon lòt jou. Bat pou jou ou wè a, jodi an, li pa limite a gala a aprèmidi an oubyen jodi a sèlman. Bat pou viv yon lòt jou. Ok? Bat pou viv yon lòt jou. Gen plizyè fason ou ka jere yon sitiyasyon. Polis la arete w, ok, woup woup, ou pull over, ok, poze w kesyon, epi gen moun kòmsi ki parèt, gen yon seri de polis ki parèt, ki pa mean, ou konprann sa m la, but fason ou reponn moun nan, epi moun nan calm down. Fason ou rete, reponn li tou, li ka ajite polis la. Ou konprann sa m la? E si moun nan sispèk ou gen zam nan machin nan, oubyen ou pral ou fè kèk mouvman, kèk fos mouvman, kèk fo mouvman, li ka elimine w. Li ka elimine w epi ou wè kòman bagay yo ye Ozetazini. Nèg la elimine w epi l al nan trial avè w. Rarman pou wè kòmsi yon police officer get convicted. Kòmsi pou yon krim oubyen pou yon moun yo touye nan line of duty yo. Li pa fasil. Se sa k fè nou menm ki jèn, k ap viv Ozetazini, bat pou nou kondwi tèt nou, ou konprann, nan yon fason pou nou viv pou yon lòt jou. Nou gen dwa konn lwa, nou gen dwa konn si nou ka pale vèbalman avèk yon moun. But depi n ap al bat pou nou kòmsi try to be the bigger man, you'll never be the bigger man devan yon police officer. Dayè, inifòm nan deja se yon fòs li ye. Ou konprann? Sou polis. Inifòm nan sèlman, deja se yon fòs ou dwe respekte. So, ou dwe fè, ou gen dwa refize yon bagay, but ou deja konnen ki rezilta k ka genyen nan refi an. Ou konprann sa m di w la? Ou pa janm konnen poukisa yo rete w, first of all. Yo gen dwa di w poukisa yo rete w. Ok? E polis la li menm, si se yon envestigasyon l ap mennen, li gen dwa vle kenbe envestigasyon an sekrè, li gen dwa just di w yon bagay epi yon lòt kote, li di w yon lòt bagay. Yon lòt, lè envestigasyon kòmanse bay, epi chanje, li chanje bagay, sitou si l jwenn endis, ou konprann? Lè l fin rete w, li ka kontinye poze w plis kesyon. So, bat pou viv yon lòt jou. Ok? Bat pou viv yon lòt jou. Paske, imajine w, lè w kwaze avèk yon police officer, yon police officer, ofisye polis, si w parèt avèk de, sa k rele fès ou, fès, pa de men w, li p ap parèt avèk de men sou ou. L ap parèt avèk yon baton oubyen yon pepper spray, stuff like that. Oubyen taser. Konprann? But si w rale yon kouto, ou rale yon baton, l ap rale yon revòlvè sou ou. Se konsa l ye. Epi si w parèt tankou menasan, avèk yon kouto nan men w, ou deja konnen li ka elimine w. Fò w met sa nan tèt ou. Antouka, konsèy pou nou Ayisyen k ap viv sitou Ozetazini. Kanada, yon bagay diferan. Paske Kanada, e pa tout moun ki... Epi polis yo, kòmsi m te ka di w polis yo plis gen kè, m te ka di w polis yo plis, m pa konn si se fòmasyon yo ki pi byen, paske yo fè polis kominotè, bagay sa yo, yo travay avèk moun kominote yo pi byen ke Ozetazini. Kòmsi Ozetazini m te ka di w gon hostility. Tout moun hostile, hostile a lòt moun. Ou konprann sa m di la? Polis hostile a black people, black people pè polis, bagay sa yo. Se konsa ye Ozetazini. But konsèy m ap ban nou, try to live for another day. Ok? Live for another day. Ok? See you later soon. Bye.